Gloire, honneur, louange à notre Dieu, à notre Roi, à notre Seigneur Tout-Puissant. Bon Papa, nou vini devan w nan moman sa, nou vini devan majeste beni w, nou vini devan w pou nou prezante w gratitid nou, rekonesans nou pou tout sa w ye pou nou, pou tout sa w fè nan lavi nou. Nou vini, Seigneur Dieu, pou nou eksprime w rekonesans nou pou fidelite w, pou bonte w, pou lanmou w, pou mizerikòd ou, pou konpasyon w. Nou vin di w mèsi pou lavi, mèsi pou le mouvman, mèsi pou la respirasyon, mèsi pou legzistans, mèsi pou la pwoteksyon, mèsi pou tè bonte, mèsi pou le padon de nos péchés, mèsi pou le précieux sang de Jésus-Christ versé au bois du Calvaire. Wi, mèsi pou opòtinite beni ke nou genyen pou nou vini devan w avèk bezwen nou yo, pou w di nou nan pawòl ou nou pa bezwen enkyete n pou anyen, men an toute choz nou kab fè w konnen bezwen nou yo par des prières, des supplications et avec des actions de grâce. Mèsi pou le Sentespri ki la pou akonpanye nou nan priyè nou yo, paske pawòl la di, souvan nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais le Saint-Esprit est là pour intercéder pour nous par des soupirs inexprimables. Merci pour l'aide du Saint-Esprit, Sentespri a ki la pou akonpanye nou, pa sèlman nan priyè nou yo, men nan tout sa n ap fè, car il est notre guide, notre guide sûr. Il est là pour nous conduire dans toute la vérité. Il est là pour nous conduire dans toute la vérité, dans toute la vérité. Il est notre enseignant, notre enseignant par excellence. Merci pour l'œuvre du Saint-Esprit dans nos vies. Merci pour le ministère du Saint-Esprit dans nos vies. Oui, merci Seigneur Dieu pou tout gras ekselant, tout don pafè ki se eritaj pa nou nan ou. Wi, nou p ap janm kab fin eksprime w rekonesans nou pou tout sa w ye pou nou, pou tout sa w fè nan lavi nou. Maten ankò, Seigneur Dieu, nou di w men lavi nou, ou gen libre cours nan lavi nou, ou gen libre cours nan lavi nou, Seigneur Dieu, ou genyen tout libète pou entèveni nan tout domèn ke w twouve l nesesè, paske dezi kè nou, bon Papa, se pou n fè w plezi, se pou lavi nou konte pou ou sou tè sa, se pou lavi nou konte pou ou nan mond sa. Wi, Seigneur Dieu, se pou lavi nou, anfèt, temwanye sentete w, temwanye lanmou w, temwanye mizerikòd ou, temwanye konpasyon w. Se pou les fruits de l'Esprit abonde nan lavi nou au-delà de toute mesure. Wi, cher Seigneur Dieu, se pou nou temwanyaj vivan pou ou menm nan mond sa. Se pou nou vin de veritab temwen. Ou te di aux apôtres, vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Et les apôtres ne sont plus maintenant, ils sont au ciel avec toi, et nous sommes encore sur cette terre, et nous avons la responsabilité de continuer, amen, leur mission, oui, l'œuvre des apôtres. Maintenant, nous revient maintenant. C'est à nous, alléluia, de te représenter dignement et valablement dans ce monde. Merci Seigneur pou tout gras ke w ap ban nou, gras ke w ap ban nou, Seigneur Dieu, pou nou kapab vrèman akite nou de responsabilite, de tach ke w konfye nou, avèk anpil serye, avèk anpil konpetans, avèk anpil dignite. Wi, Seigneur Dieu, mèsi pou tout pwovizyon ki nesesè, tout resous ki nesesè, w ap mete à notre disposition pou nou kapab reprezante w valablement dans ce monde. Oh, mèsi. Wi, mèsi pou gras ou yo, mèsi pou byenfè ou yo, mèsi pou bonte ou, mèsi pou fidelite ou, mèsi pou jan ke w ap kontinye akonpanye nou nan lavi de chak jou nou. Maten, m leve tout pitit ou yo ba ou, patou kote yo ye, atravè Ayiti kòm atravè lemond. Oh, alelouya, se pou Sentespri vrèman, oh, rive gen tout libète pou l aji nan lavi nou. Wi, nou menm pitit ou yo, pou Sentespri gen libète pou li kapab pote konviksyon, alelouya, pou l akonpli tout ministè li yo, paske il est là pour nous convaincre de péché, de justice, de jugement. Il est là, en fait, pou nou raple, pou nou raple, e, an kèlke sòt, apatènans nou, kiyès ke nou ye, e pou nou viv reyalite wayòm nan, nan lavi de chak jou nou. Alelouya. Mèsi, Senyè. Wi, mèsi pou eta de gras ke w ap akòde nou chak jou nan lavi nou, pou nou kapab monte nan yon lòt dimansyon de vi, yon lòt dimansyon de vi ki bokou pli ekstraòdinè. Mèsi pou ta puissante main, Seigneur Dieu, k ap batay pou nou, k ap pran pozisyon pou nou, k ap defann nou. Alelouya. Dieu de toute fidélité, Dieu de toute bonté, Dieu de toute miséricorde, Dieu de toute sainteté. Mèsi pou tout sa ou fè, mèsi pou tout sa ou ye pou nou. Mèsi pou pwisant men ou k ap kontinye batay pou nou, k ap kontinye aji pou nou, k ap kontinye defann nou. Alelouya, tout kote nou ye, tout kote nou pase. Mèsi Seigneur Dieu pou zanj ou yo ki fidèl, k ap obeyi, k ap egzekite pwonpteman tout lòd ke w ba yo konsènan nou menm, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Merci, cher Seigneur Dieu, pou fòterès ènmi yo k ap tonbe, k ap terase, paske w ban n pouvwa pou n mache sou sèpan, sou skòpyon, sou tout pwisans ènmi an, e anyen pa gen dwa nwi nou. Maten an, nou revoke tout fòs de nwizans ki kanpe kont nou, tout pwisans de destriksyon ki kanpe kont nou, ebyen nou pwoklame aneyantisman yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se pou labim ouvri bouch li e vale tout advèsite ki kanpe devan nou yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se pou pwisant men ou baleye, alelouya, tout advèsite nou yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Oh, alelouya. Se pou glwa ou, Seigneur Dieu, manifeste nan lavi nou. Se pou glwa ou vini avèk anpil evidans nan lavi nou dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se pou pwisant men ou, Seigneur Dieu, manifeste an favè nou, manifeste au-delà de toute mesure, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Oh, se pou dife k ap mache devan twòn ou an, aseni anviwònman nou, aseni lakay nou, aseni lavi nou, aseni kay nou, dans le nom puissant de Jésus-Christ, aseni kominote kote n ap viv, dans le nom puissant de Jésus-Christ, aseni legliz nou, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Oui, cher Seigneur Dieu, Alelouya. Se pou les forces de l'enfer, se pou yo tonbe devan nou, tonbe devan nou, tonbe devan nou. Se pou pwisans maladi tonbe devan nou, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Maten an, Seigneur Dieu, mwen rekòmande a bòn gras ou tout pitit ou yo, sa yo ki malad, se pou meurtrissure Kris yo manifeste grandement nan lavi yo, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Les meurtrissures de Jésus-Christ de manifester grandement nan lavi yo, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Pou pwisans maladi tonbe, pou la guérison divine, la guérison divine, la guérison divine, la guérison divine manifeste au-delà de toute mesure, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Wi, mèsi pou tes bontés. Toute force de nuisance ki kanpe kont nou, se pou yo tonbe dans le nom puissant de Jésus-Christ. Tout volim pèsekisyon ki kanpe kont nou, se pou labim ouvri bouch li e vale yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. E m deklare tout advèsite ki kanpe kont nou, se pou yo transfòme an favè nou dans le nom puissant de Jésus-Christ. Paske pawòl la di klèman que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Oui, nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon ton dessein. Wi, mwen kwè, Seigneur Dieu, pou tout sikonstans fachez yo kontribye a byennèt nou, a ranfòseman nou, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alelouya. Mèsi, bon Papa, pou fidelite w, mèsi pou bonte w, mèsi pou pwomès ou yo k ap jwenn akonplisman yo nan lavi nou. Alelouya, pou bonè nou e pou avansman wayòm ou an sou tè sa a, dans le nom puissant de Jésus-Christ. À toi toute la gloire, à toi la louange, à toi l'honneur, à toi la magnificence, à toi l'exaltation, à toi la sainteté, à toi toute la gloire, Seigneur Dieu. Merci, Seigneur Dieu, pou repons priyè nou yo, paske ou ban nou garanti nan pawòl ou, lè nou priye an konfòmite a ta volonté, ou tande nou, e lè w tande nou, nou jwenn sa nou mande a. Merci, Seigneur Dieu, pou repons priyè nou yo k ap manifeste, k ap manifeste nan lavi nou e k ap manifeste au-delà de toute mesure pour la gloire de ton saint nom et pour notre bonheur. Mèsi pou jounen beni sa a. Mèsi pou gras ou, favè ou k ap kontinye miltipliye an favè nou. E se nan non Jezi Kris, Pitit ou a, nou priye. Amèn, amèn, amèn.